Li pa bon, li pa bon. Li pa kòmanse pa W, li pa bon. Li pa bon, li pa bon. Pa gen deba sou sa, se pa nou, se pa bon. Ey, li pa nou, li pa nou, li pa nou. Pa gen deba, pa gen deba, se pa nou. Se pa nou, se pa nou. Kote ti satan sa bay pou Johnny an menm? Banm rele satan sa pou m wè kote l ye. Alo cheri, kòman w ye? Kòman w ye la, m pa tande w depi maten. Ah, cheri, m ap gentan di w sa cheri, jis Dubai m ye la wi, m Dubai avè Wendy, m ap fè yon videyo Dubai la. Dubai? Ay fout. Dubai m ye la cheri, ou konnen m fatige anpil, m pap ka tèlman rete paske ou konnen m ap travay avè Wendy la. E kilè w ap vin la? Bon, apre 2 jou m ap nan peyi a. Oh, 2 jou, ou ale ou pa di m anyen, ok. Ebyen mwen kouche m kouche la wi. Ah, w ap dòmi cheri? Mhm. Ah, men ok, pa gen pwoblèm. Lè m vini m ap fè w konnen paske ou konnen Wendy te rele m cho cho la pou m te fè yon videyo, m oblije ou konprann. Ebyen ok, n a pale talè. Bye. Ok. Bon sa gason sa yo panse Dubai ye mezanmi i Dubai Kla vin banm zen. Depi kilè Dubai te pre konsa l ale sou avyon e pa sou avyon menm non sa e sou kannòt l ale men map pran l wè koute lap vin banm zen li dwe kwè m egare. Bon m kanpe la pou m wè toujou si m pa wè moun ki ta envite m soti. E Dubai. Enben mwen mwen ma rive Dubai tou. Ma rive Dubai yon jou mezanmi. Humm m sezi. Mesye a Dubai banm pati map mache. E pa Dubai lale mwen si Dubai mwen m ka nan peyi. Sa fè la? E pa Dubai ou te ye? Ah cheri ou deja konn ou konn yon chinwa pa yon jwèt cheri. Ki chinwa pa jwèt la? Yon chinwa pa yon jwèt. M gen dwa te Dubai kounya la m gentan rive. E ou menm kisa kisa w te di m? Sa w te di m? M ap dòmi. Ou t ap dòmi? Wi. Bon ou pa gentan wè se nan rèv ou ye la? Nan ki rèv m ye a? Ou nan. Li pa bon, li pa bon. Pa gen deba sou sa, se pa nou, se pa bon. Ey, li pa nou, li pa nou, li pa nou. Pa gen deba, pa gen deba.